Bagay la pral grav wi. Èske w panse w ka fè sa m pral mande w pou fè pou mwen an la? Oh oh. Pa gen anyen m pa ka fè non cheri. Bon mari w pa menm la menm pou rele m pou m al ansanm avèk li. Bon m ap pale. Ou kwè sa? Enben vire non bon m ap pale avè w w ap vire, w ap ban m do. Ou konnen m tèlman anvi w. Mwen menm pou anvi an? Lè m anvi w bebe, kòman fè pou nou pa dezabiye cheri m anvi w. E si w pa t timid? Timid pou sa? Bon mwen ki anvi w w ap di m timid. E mwen ki fè w vin la wi paske m konnen mari m pa la m pa vin la wi. Oh, sa e pa mari m? Antre nan kabann nan. Li pa ka rantre. Ou pa ka? Soti, soti. Oh, e sa w ap monte sou mwen konsa? Dat m ap frape pòt la ou pa janm vin ouvè, sa k pase? Cheri, ou konnen m ap travay anpil. Yè swa m vin a minwi, donk m te yon ti jan fatige. Ou panse sa w di an se sa l ye? M pa vin fè moun yo kouri la non. An? Pou dat m ap frape pòt la la, m frape nenpòt 5 fwa. Ou konn abitye ban manti, si m di m fatig talè. Fatig lan k fè w pa janm ouvè pòt la? Pa manyen m. Mwen e lè w wè m ap pale avè w, w ap vin lolo m pou m pa pale. Kisa w vle m di w? Kisa w vle di? M ap kase figi w nan bagay sa tande. Ou wè m frape pòt la ou pa vin ouvè l. M ap kase djòl ou ladan tande. Sa w chache la? M te gen yon kòb nan pòch mwen. Talè an, m t ap al peye bagay machin nan, m sòti m al peye l, lè m rive m pa jwenn kòb lan. E li m vin dèyè la paske e la m te chita. Sa w vle di pa la? E la w kite l? Wi, kote l? Piga se kòb ki te nan pantalon m te bay dam nan lave pou ou a non. Kilè w te bay lave? Yè, m bay lave yon pakèt pantalon pou ou. E talè a m di w wi. Talè a pantalon te sou mwen. M retire l. Non, ka twoke, e pa pantalon, e pa li ki te sou ou. E pa li? Oh, e pa li ki te sou mwen, kilè e pantalon ble a? Non bebe, oh, kite m pale. Kisa w di m la? Ou di m e pa pantalon sa ki te sou mwen. Pantalon panse a se pa li menm, se sa m di w. Men wi, men li anndan, bon m al gade mwen. Kisa k anndan? Bon m di w se pa li menm. Dayè ou pa gen kòb, kounye a m sot triye rad ou yo, m mete nan klozèt la, ou pa gen kòb nan pantalon. Ou pa gen kòb nan pantalon ankò, si w te genyen m t ap gentan konnen. E w konnen se dabitid se mwen menm ki toujou fè sa, pran kòb nan pantalon nan rad ou pote pou ou. Si m te wè yon kòb nan pantalon m pa t ap gentan ba w li deja. Èske w tande? Bagay sa m rayi avè w la wi. Mwen menm talè m fèk ap kontwole kòb lan la wi. Talè m fèk ap kontwole kòb lan la, nan m pa sonje ki pantalon te sou mwen, kilè nan pantalon ble a. Kounye a m di w li nan pòch pantalon an, ou ap pale avè m menm. E talè, talè. Se sa. Oh, Jezi m mouri. Apa m ap m jwenn kòb, kòb la anndan wi. Men li wi. Kisa? Pran li pou ka ale. Kòb la anndan ou di l pa la. M ale. Jezi. Sa k gen isi? Bagay la gen chè, yo deside di. Bagay la pral grav wi. E sa di bon dòmi chache. Pa konn sa non. Ay jwe timoun yo, apa yo mete jwèt nan telefòn sa ye, sa pa bay lontan. Alo? Stress nan kòm mwen. Se kiyès? Si m wè nimewo sa banm nenpòt 17 apèl. M ta bon chè ki stress la. Wi tande. Ou pa wè telefòn, lòt telefòn nan madanm? M wè w banm nenpòt 17 apèl manke. Gaby? Ki Gaby? Ah! Kòman w ye la Gaby? Men met telefòn nan sou mòd avyon m ka tande moun nan wè se la. Kòman w pa kontan an? Oh, machann nan rantre la, gentan gen moun ni wi. Li gentan gen moun ni wi. Li fin nou di nou travay la, li gon blan k ap push up li. Ou pa ka di sa, pè a. Se yon moun k ap. Ti krakè Ayiti wi k ap rele. Oh, se yon moun k ap pale ansanm avèk li depi Ayiti, li pa t janm renmen ansanm avèk mwen. Ann pale non, Gaby. Nou ka renmen kounya? Gaby, Macena gen moun ni, Macena gen patat li pou jere, e li gen 50 goud pou l bay Kiliana. Macena pa bezwen moun. Lè l te an Ayiti, ou pa t konn rele l nan telefòn, Gaby. Fè respè non pè a. Soti pou tèt ou, desann nan pa tande gason pou mennen w soti, soti pou tèt ou. Bon Marcel, èske e ou yo te rele a? Wi. Ou byen pa gen moun nan vi w pitit. Wi, sitou m rive la, m rive la. Ou bezwen relasyon serye pou w defoule kò w. Wi, kòm nou e, m gentan konnen tou si w te, si w te gentan konnen m t ap pati, ou pa t ap menm kite m pati, ou t ap fè relasyon pou nou fonde yon fwaye depi anba, m t ap rete viv ansanm avèk ou. Ah, men kisa w ap fè pou mwen la Marcela? Kisa w ap fè pou mwen? Fò w kòmanse voye lajan pou mwen pou m ka penyen. Oh oh, Gaby, kounye a nou pral teste w nan mesaj vokal. Oh! Apa w koupe apèl la pè a? E pa pwoblèm pou sa pou voye lajan pou achte cheve? Pou voye lajan? E pa sou sou la, n ap pran 50 goud ou voye bay, ou voye bay Gaby la, kounye a la. Kòman chè ap jwenn yon ti kòman an Ayiti? Fòk ou voye kòb pou katèl la. Marcel sa wap fè a pa bon non. Kounye a nou pral transfere w nan mesaj vokal. Eske Juliana bay Marcela e renmen renmen epi bon relasyon. Timoun nan la l pa menm gon moun menm ki pou pase strès li, li jwenn yon moun ki renmen l la pou ansanm avèl, ou menm ou kanpe kanpe an mèt relasyon. Jere timoun nan, kite l tonbe nan sa k pa sa. Kite l tonbe nan sa k pa sa. Ou pa wè kòman ou pa sa l di? Ou l bezwen pou l jere otan li t ap mande li pa t janm. Sa k fè l pa t renmen avè w depi an Ayiti? Si l nan relasyon avè l, li pa Li pa li pa menm konn lè m prale, gen pwochèn lè m prale al si l te konnen m ta prale li t ap ret renmen ansanm avèk mwen wi. Gade figi manzò gwo gonm nan, gade figi. Ou vin la, pa vin retire sa manzò sou ou. Bondye fè talè la ou pral travay nan Walmart avèk Amazon. Ou pral travay. Ou pral travay. La foto m pral sou kote la m pral rele l. M pral rele l m pale ansanm avèk li. Ban telefòn mwen tande pè a. Men se kòman se la pou m kenbe telefòn nan? Deplase a telefòn nan. Marcel, m pa konn. Yon minit sou telefòn nan, mande majistra. M pa gen entènèt non, veye jwèt m ap. Mete m telefòn nan machin mwen. Mete m yo. Marcel pran telefòn yo vini tande. Kiyès moun sa k ap pale la konsa? Èske w wè de pwoblèm? Visye l visye konsa l regrèt ti monnen Marcel ap voye bay tifi an. Gwo gonm.